Zanmi entènot, bonjour, bonsoir. Kòman nou ye? Alò ke jodi a se yon plezi pou nou ansanm avèk ou sou chanèl sa a ki se Dynamique Info jan nou tout nou konnen l, pou nou kapab pataje dè zide avèk nou nan ribrik sa ke nou rele sosyete. Donk nou konnen ke sosyete a li genyen tout sòt de moun. Donk chak moun ap jwenn ti mòso nan sa k pral di a e chak moun ap jwenn pa yo. Donk avan nou ale pli lwen, n ap salye tout moun ki abòne avèk paj sa. N ap salye tou tout moun ki renmen paj la e tout moun ki toujou gade videyo nou yo. Sa fè nou plèzi pou nou kapab toujou avèk nou e pataje ce que nous avons avec vous. Merci d'être là, merci d'être toujours à côté de nous e nou panse ke n ap travay pou nou pote toujou bèl videyo pou ou, bèl emisyon e tout sa ki konsène lavi e pou tout moun. Donk jodi an nou pral pale sa ki gen a wè avèk edikasyon. Kisa edikasyon an ye e poukisa nou genyen l, poukisa nou oblije kou n fè yon timoun nou voye l lekòl, poukisa nou oblije tou fè sakrifis pou timoun nan kapab sòti quelque chose de la. Men an outre, sijè ke nou genyen pou jodi a egzakteman, pou nou di sijè kle nou, sijè prensipal la, sijè nwayo a, pourquoi la réinscription à l'école? Pourquoi la réinscription à l'école? Donk, nou vle di, poukisa yon moun, yon endividi kèlkonk, nenpòt moun ke li ye a, oblije egzije avèk paran pou li kapab reyenskri pitit li nan yon lekòl ke pitit li frekante deja? Èske nou twouve l ke l fè lòd, li nòmal? Èske se lòd? Èske se nòmal oubyen anòmal pou yon paran reyenskri pitit li nan yon enstitisyon ke pitit li frekante deja? Donk, nou konnen gen anpil moun ki wè l nòmal. Men tou, de kote paran yo, se bagay ki, se lanarchi total. Se pa bagay ki bon menm pou pitit mwen anndan yon enstitisyon, mwen gen twazan, mwen gen katran, mwen gen senkan, mwen gen sizan, e poukwa pa menm trèzan, douzan anndan yon enstitisyon, epi mèt enstitisyon an mande pou mwen reyenskri pitit mwen lekòl la. Donk, sa se bò kote paran yo ke l anòmal. Men, tou kòm bò kote moun k ap dirije enstitisyon yo, wi se nòmal pou timoun nan reyenskri. Se paske dèfwa gen moun ki pa fin konprann sa k ap fèt la, yo fache, yo boude, men kanmenm alalong y ap rive konprann ke timoun nan gen rezon pou l reyenskri nan enstitisyon an, paske si l pa reyenskri, se pa yon fot ke li ye, nòmalman pou enstitisyon an. Donk, paran yo, yo gen dwa, yo gen rezon pou yo fache. Enstitisyon an gen dwa, li gen rezon pou li fè reyenskripsyon an. Donk, nou pral dirèkteman bò kote moun k ap dirije enstitisyon an pou n di ke èske li nan plen dwa l pou li kapab reyenskri yon elèv ke l genyen lakay li pandan diran katran, senkan, sizan k ap feraye nan menm enstitisyon an. Èske se dwa l? Èske se devwa pou li fè yon bagay konsa? Donk, nou dwe konnen ke kote ki genyen tò a, se la rezon an manifeste. Nou dwe konnen kote ki genyen sa k ap fèt byen an, se la mal la tou li manifeste. Nou dwe konnen sa. Kote ki genyen byen an, mal la tou pran nesans li la, l ap feraye pou l kapab jete byen an. De kote enstitisyon, wi, pou moun sa yo, li nòmal pou yo kapab reyenstwi elèv yo. Pa egzanp, ou gen yon enstitisyon de kinder, malgre yo pa, leta pa rekonèt kinder lan, men ann di, de matènèl, de kindergarten jiska la filo, ke yo rekonèt nou genyen yon enstitisyon parèy. Lè n ap fè enskripsyon pou timoun yo nan kinder, nou gon kantite pou nou pran, pa vre? Moun ki nan lekòl yo, moun k ap jere enstitisyon yo. Mwen konnen ke nou genyen yon kantite pou nou pran, paske nou pa vle mete yo pil sou pil. Paske klas sa yo, nou bezwen de pèsòn kalifye, pa egzanp, nou bezwen de jardiniè, jisteman pou pran swen timoun yo, pou pran swen yo, pou pale avèk yo, pou ba yo edikasyon. Tou kòm n ap bezwen moun ki pou pran swen yo o nivo de la twalèt e d'autres. Donk n ap bezwen yo. Donk nou gon kantite elèv pou nou pran nan enstitisyon an. A wi. Gen enstitisyon ki konsakre klas sa yo egzakteman avèk 20 elèv, avèk 10 elèv, avèk 15 elèv, avèk 25 elèv pou plis. Oke? Ou wè jan m di l? Pou plis. Sela ve di ke a ment fwa yo rive nan barèm sa ki se 25 elèv, yo di mwen m kanpe la m p ap pran plis. Tou kòm n ap wè gen anpil lòt enstitisyon ki ka depase 40, yo santi yo konfòtab paske se pa yon meyè edikasyon y ap ofri, men tou senpleman yo wè finans lan, yo wè lajan. Se sa yo wè. Donk, m pa ale jiske la. Men jisteman, mwen vle fè n konprann ke kijan moun yo fè enskripsyon an lekòl la. Mentenan, ou gen yon lekòl ki genyen yon kantite elèv e ou konsakre klas la se 25 elèv o plis ke li sipoze pran. A ment fwa, ane akademik lan pral fini. Lòske ane akademik lan pral fini, moun k ap jere enstitisyon yo gon pakèt kalkil ke yo sipoze fè. Premyèman, kalkil la baze sou twa zantite. Kantite ki reyisi k ap monte, kantite ki pa reyisi ki rete an plas, kantite moun k ap vin enskri. Est-ce que vous voyez ce que je dis? Moun k ap jere enstitisyon an, li fè twa zide pase pandan ke ane akademik lan pral boukle. Li fè yon ide ki baze sou kantite ki reyisi k ap monte nan klas siperyè, yon kantite ki pa reyisi. Swa paske gen enstitisyon ki di yo p ap kenbe l, yo mete l deyò oubyen yo pral redouble. Epi, yon kantite ki pral enskri kounye a. Sa se yon gran, gran, gran kalkil ke mèt enstitisyon an oubyen staf k ap jere enstitisyon an ap fè. Mentenan, si klas la genyen 25 timoun, epi ann ta di gen 20 ki reyisi, pa vre? Si 20 reyisi, nou gen 20 k ap monte nan klas siperyè a, pa vre? Ebyen, si 20 ap monte nan klas siperyè a, direksyon an konte sou 20 elèv ke l deja genyen pou klas siperyè a. Tandike gen 5 elèv ki pa reyisi. Si y ap double, li konnen l rèste 5 elèv nan baz sa a pou li kenbe, pa vre? M ap pale de yon klas. Mentnan, barèm ke li kenbe, se 25. Ebyen, 5 sa, li konnen l ap fè 20 enskripsyon pou klas sa. Est-ce que vous voyez? L ap fè 20 enskripsyon pou klas sa. Men kounye a, pandan ke l pral fè 20 enskripsyon pou klas sa, men fò l si ke 5 ki pa reyisi yo ap rete. Donk, si l pa gen la sûreté ke 5 ki pa reyisi yo ap rete, ebyen nòmalman, li oblije fè efò pou li kapab reenskri, pou l kapab enskri 5 lòt pou vin konplete sa l dwe genyen pou klas li a. Mentenan, si li tcheke avèk paran elèv sa yo, ke li gen yon sètitid ke 5 elèv sa yo ap rete, mentnan li oblije fè 20 enskripsyon. Paske klas li a sipoze genyen 25 anfan. Mentenan, si l pa reenskri 5 elèv sa yo, epi li konnen klas li gen 25 elèv, epi 5 elèv la, briskeman, yo deside kite lekòl la, yo ale. Enben, nòmalman, fòk nou konnen enstitisyon an ap an defisi. Paske kounye a, 5 moun sa yo ki pa la, èske li menm li te boukle avèk enskripsyon l nan, l di l p ap pran ankò paske l konnen l gen 20 l pran epi 5 lan te la, epi briskeman li pa wè 5 lan. Mentnan li pa gen enskripsyon ankò. Kounye a, li pral oblije fè klas la avèk 20 elèv. Li gen 5 elèv ki pa la ankò, mentnan li an defisi. Sa se lekòl la m ap pale. Li an defisit konplètman. Se sa k fè mèt enstitisyon yo, avan ke yo kite ane a boukle, yo deja mete enskripsyon an sou pye, e pandan ke yo mete enskripsyon an sou pye, men yo mande avèk etidyan, pou m pa di elèv ki nan lekòl la deja, pou yo reenskri, paske yo bezwen yon sètitid nan men paran sa yo, ke elèv sa yo ap rete nan enstitisyon. Donk, vwala le ka ki pèmèt ke mèt enstitisyon yo oblije fè reenskrisyon. Se pa paske yo bezwen rich twòp sou tèt paran. Se pa paske yo bezwen pouse paran yo ale. Se pa paske yo bezwen di paran yo plas yo pa la. Se pa paske tou yo bezwen fè twòp lajan sou do paran yo. Men se paske yo bezwen konsève non sèlman elèv yo, men konsève entegralite enstitisyon an, men konsève kantite timoun y ap bezwen pou sal de klas la. Men kounye an, mwen menm sa m imajine bò kote enstitisyon sa a, ke l fè mal, m pa kwè l ke li te nesesè pou moun k ap vin enskri nan enstitisyon an ta sipoze peye menm kantite lajan avèk moun k ap reenskri an. Vwala. Imajine w si enstitisyon an, yo sipoze enskri 1000 goud pou timoun nan, m plis kwè l t ap pale avèk paran k ap reenskri yo, ou menm ou nan lekòl la deja, ou sipoze bay 500 goud. Nòmalman, paran t ap konprann sa, oubyen paran se jisteman pou m gon sètitid ke w ap rete, w ap bay 250 goud. Lè sa paran t ap genyen yon lòt ide, li t ap fè pase yon lòt idewoloji pou l di, bon, kanmenm, enstitisyon sa panse avèk paran, se jisteman pou yo ka sètifye ke elèv ou ap toujou anndan lekòl la, ebyen se sa k fè ke yo oblije fè pitit ou a enskri, men reenskri, men se pa paske yo bezwen fè lajan. Sa se de kote enstitisyon an, men ki twouve l nòmal pou l reenskri elèv la paske l ap chèche kantite elèv ke l genyen an pou l pa andete. Mentnan, de kote paran yo. Nou konnen paran yo twouve l se anòmal, mwen p ap bliye pou m di nou, lòske sa te apèn vini, sa yo rele reyenskripsyon nan lekòl, lèske l te fenk ateri. Mezanmi, fòk mwen di nou, se pa de elèv ki kite anpil lekòl. Se pa de elèv non ki kite anpil lekòl. Pou ki rezon yo kite? Se yon bagay k ap rive sou ou vit vit, sanzatann, ke w pa t panse sa t ap rive. Nòmalman, dè ke sa rive, ebyen, sa bay pwoblèm. Sa bay pwoblèm, e yo nòmal tou pou l bay pwoblèm, paske tout sa k ap rive sou ou rapidman, l ap bay pwoblèm. Donk, Men au fur et à mesure, paran yo vin abitye avèk sistèm nan, abitye, abitye au fur et à mesure, Epi yo fin loje yo nan sistèm nan e yo aksèpte l chak ane pou yo konsève plas yo nan enstitisyon yo, kèlkeswa l kay pastè, kèlkeswa ke l kay yon layik angaje, kèlkeswa li kay mè yo, kay frè yo, kay sè yo, kay pè yo, nòmalman yo oblije aksèpte reyenskri elèv lan pou yo kapab genyen gade plas la. Men, okòmansman, paran pa t santi l byen. Men, ofiramezi, yo vin abitye. Paran, de kote l, èske s on bagay ki nòmal pou paran? Jiskaprezan, anpil paran pa aksèpte l. Menm si yo fè l, men sa pa vle di ke yo aksèpte sa k ap fèt la. Yo ka fè l kanmenm. Yo ka reyenskri timoun yo kanmenm. Men yo pa dakò l. Alò, ofon, yo pa dakò l. Menm si w wè yo fè l, yo pa dakò l. Anpil bagay ke anpil moun aksèpte, men se pa vre nan kè yo yo aksèpte l. Yo pa dakò l. Donk, paran yo pa santi l nòmal pou si yo gen pitit yo nan lekòl, epi pou yon mèt enstitisyon an mande briskman pou l reyenskri elèv la, epi tandike l ap kite elèv la. Ou menm ou wè l pa nòmal. Men li genyen bon kote l, tou kòm li genyen move kote l. Mwen sot pale nou de sla. Donk, mwen kwè ke mentnan paran yo ap genyen yon idewoloji sou sa, y ap genyen, y ap panse sou sa, kijan ke yo sipoze wè enstitisyon ki di pou yo reyenskri elèv lan. Nòmalman, li gen bon kote l, li gen move kote l, men se nou tout ki pou mete ansanm epi pou nou kapab konnen sou ki longè dond ke nou toulède kapab ale pou nou kapab rann bagay yo posib. Donk, mwen kwè ke nou genyen yon ide de sa ke yo rele reyenskripsyon a lekòl, kijan ke paran yo wè l e kijan mèt enstitisyon an wè l e kijan kounye an nou menm nou kapab wè l, èske l yon pwoblèm pou si yo mande nou reyenskri, èske tou nou santi nou anòmal pou nou reyenskri elèv yo, e èske kounye an sa p ap ba nou pwoblèm si yo mande nou reyenskri elèv yo nan enstitisyon yo. Donk, mwen kwè ke li nesesè pou nou kapab pataje ti enfòmasyon sa yo avèk nou pou nou kapab rive konprann li nou menm. E mwen kwè ke nou pral genyen plis ide sou sa. E m ap tann kòmantè nou, m ap tann pwendvi nou, m ap tann fason ke nou konprann sa ke m sot eksplike yo. E m kwè ke n ap pote plis limyè pou paran ki konprann sa deja. E paran ki pa t konprann, m panse ke kòmantè nou yo ap ede paran ki pa t konprann yo plis konprann sa k ap fèt lan, e sa pral pèmèt ke yo pa genyen pwoblèm nan sa nou di yo, nan sa k ap fèt yo. Donk, se te sou sa ke nou te vle pale jodi an avèk nou sou emisyon sa a ki rele Sosyete nan sou Dynamique Info. Donk, mwen swete ke nou kapab abòne, pataje, kòmante e pou nou kapab genyen plis videyo sou chanèl sa, e a mèt fwa ke videyo a prè ke nou menm n ap jwenn li. Mèsi tout moun, se te zanmi w Jean Max Siméon ki te avèk ou, ki t ap pale sosyete avèk ou, ki t ap pale sa ki gen a wè avèk edikasyon. Mèsi paske w te avèk nou. Pase bon moman sou Dynamique e n a kontinye pote pi bèl emisyon, pote pi bèl videyo pou ou, pou w aprann de nou. E nou genyen lòt sijè ke n ap vini trè pwochènman avèk li. E sijè ke nou pral genyen, nou kapab deja kòmante sou li, ki pral baze sou sa nou rele lise ann Ayiti. Lise ann Ayiti, kòman yo jere l e poukisa nou jere l konsa ann Ayiti? Poukisa lise yo te vini, kòman lise yo te ye, men poukisa se konsa l jere. Mèsi tout moun, bon moman sou Dynamique Info.